m ap tire pwen, k ap vin di m betiz, m ap tire pwen sou Fednaelle. M te wè Fednaelle boste machin? I'm swear God. Byenveni sou chanèl Peterson nan jan nou wè a la ta sanble gen zen sou Instagram. Tout zen an kòmanse se lè Valery te fè yon post sou Instagram epi anpil moun te di se avèk Fednaelle l ap pale. Post la te di, Ayiti se sèl peyi depi moun nan pa apiye li di w li se bòs. E poukisa yo te di sa avèk Fednaelle l ap pale paske Fednaelle fèk achte yon machin epi Lion te poste l sou Instagram. Ann bat bravo pou Lion avèk Fednaelle paske m renmen lè jèn ap fè efò epi n ap kontinye ak videyo a. Epi sa pa t pran anpil tan pou Valery te fè yon ti bout videyo pou l te moute l sou Instagram. M pral ban nou gade ti bout videyo aprè sa n ap kontinye paske Fednaelle te reponn li anba kòmantè yo epi n ap kontinye. Wè mwen menm, bonjou. Jodi a m ap fè videyo sa la byen kout. On moun ou vle fè l fè zen, fè l mache, I don't give a fuck because m pa viv de grenn abòne mwen menm sou Instagram. M p ap viv pou nou. M renmen fè foto, m se yon moun jan nou wè m nan e konsa m ye, m renmen fè foto, m renmen fè videyo, depi m fin met yon ti rad sou mwen, se yon moun konsa ke m ye. Yè m al achte yon sou koulè nan yon studio. Gon demwazèl kon yon zuzu ki tèlman fè makak. M twouve l funny. Kounye a, yè swa byen ta m ap bay yon zanmi blag la. Epi m pran bagay la m ekri. M yon pakèt epav ap vin di konsa ke m ap tire pwen, ap vin di m betiz, m ap tire pwen sou Fednaelle. M te wè Fednaelle boste machin? I'm swear God. M pa wè bagay konsa. E mwen menm m pa janm pè sa m fè mwen menm. Nou vle fè videyo a fè l mache, fè l fè zen, I don't give a fuck dayè m pa viv de grenn abòne nou, m di nou sa. Retire tèt nou nan Instagram mwen, dezabòne, dezabòne paske m pa viv de nou, m pa care ke nou la nou pa la, l pa deranje m mwen menm. Ou moun ou ban m love la, mèsi m ba ou l back. Men mwen menm, sistèm kokorat sa fò n kite l. M te wè Fednaelle poste machin, Fednaelle. Pran ti chèz nou chita paske mwen pral li kòmantè, mwen pral li sa Fednaelle te kòmante anba videyo Valery a. Epi n ap kontinye. Padon si m di l Valery, se ke non manzè yon ti jan konplike, mwen oblije di l Valery, mwen pou m pa gate videyo a paske chak tan m. Fednaelle te kòmante, li te di, ki koze sa Valery a? Antouka, an nou mete lapè paske diskisyon p ap mennen nou okenn kote. Dakò? Valery te vin reponn, nan moman mwen fè post la, mwen pa menm panse avè w cheri. E moun k ap di m ap tire pwen sou ou. Jis kounya mwen poko wè sa w poste. Gen yon pakèt moun sou nèt la depi m pale mwen wè y ap di m nan zen ke yo dezabone mwen m ap toujou pale reyalite peyi a. Epi n ap kontinye. Fednaelle te vin kòmante pou yon dènye fwa. Valery sa m gen avè w kòkòt pou w tire pwen sou mwen an? Ou gen nimewo m, ou konn wè stati m, mwen konn wè stati w. Mwen pa nan bagay pale anpil la. Ann travay pou n avanse. Apre ti pale sa nou panse zen an ta pral fini epoutan manti paske Valery te kontinye ap pale men fwa sa genlè avèk fanatik yo nan stati Instagram li. Enben si se premye fwa wap gade nou map mande w pou w abone epi map kite tout rès videyo a la pou ka gade epi ann ale. Afè moun pa ka pale depi w di yon bagay m tande se pwen wap tire sou moun pandan ke w pa menm konn anyen kap pase nan vi moun nan. Bagay sa m pa ladann. Mwen menm mwen lib pou m pale depi se pa avèk yon moun m ye. Mwen menm m nan zen avèk entèl. M gen ase kran pou m parèt pou m di w avè w ke m ye. Sa se klè. On moun ki pa konnen m byen ka pa remake sa tou. On moun w ap achte zen pou moun, lè m fè pòs mwen ou pa kontan epi tou ou still ap swiv mwen, dezabòne tèt ou paske mwen menm m p ap ka idantifye nou, nou anpil. Mwen menm se sèl ti grenn mwen. M p ap ka wè nou tout. Men nou menm se sèl ti grenn mwen menm nou konnen m byen. Mwen menm m pa konnen nou. On moun ou pa feel good lè m fè post mwen, retire tèt ou sou Instagram mwen. Dayè, ou la ou pa la, I don't give a fuck. On moun ou ban m love la ok, ou pa ban mwen l tou ok.